hello mes amours, jodi a mwen pote yon ti ji bètrav pou nou. E jan nou ka wè a la, kounye a se lave m ap lave epi kale engredyan yo. So, engredyan priyorite jodi a se bètrav, epi men menm mwen renmen mete kawòt, pòm avèk zoranj, on ti sitwon nan ji a lè m ap fè l. Ji sa li gen anpil vitamin epi li bon pou plizyè bagay. So, ji a bon pou moun ki fè tansyon, moun ki fè sik, epi li bon pou cheve w, li bon pou po w. Menm si nou al fè rechèch, epi n ap ka konnen e n ap ka jwenn plis enfòmasyon de bètrav lan. Bètrav sitèlman bon pou ou e pou nou, m ta konseye nou al fè yon ti rechèch sou li. Ann ale, mes amours. Kounye a m fin lave tout bagay. Kounye a m pral rache yo piti piti pou m ka blende tout pou m fè ji a. Se yon ti ji bètrav m ap pote pou nou. Mwen renmen mete kawòt avèk pòm a yon ti sitwon ladan. So, e sa m pote pou nou jodi a. So, rete branche pou nou ka wè finisman ji a, ok? Nou wè jan bagay yo bèl. Waw, sa nou panse? Fwi a vejetab yo, yo bèl, han. Waw. Kawòt, bètrav, pòm, zoranj, sitwon. Ok, m pral rache yo piti, m ap montre yo kijan m rache yo apre sa. Ok guys, men li, men li. So, m mete yon boutèy dlo ladan. Epi, m pral blende, ok? Alright. M sot blende, kounye a m pral koule l, ok guys? Gen moun ki bwè l ak tout ma, gen moun ki pa bwè l a ma, men m pa renmen l a ma, so sa m fè, lè m fin pase l, epi m jete sa. Sa se ma kawòt la avèk ma pòm bètrav la. Ok guys, men kijan li ye. Epi men ji a. Ou wè, bèl bagay. Kounye a m pral met zoranj la avèk sitwon an ladan avèk sik. Ou ka sèvi l avèk sik oubyen siwo myèl. Ok. Kounye a se lè pou mete sitwon an. M fin sikre l selon de gou pa m. Kounye a m pral ajoute ji sitwon an ladan, ok. Ok fanmi mwen yo, ji a fini, men kijan l parèt, sa se rezilta a. Mwen sèvi l avèk yon ti glas, mwen mete sik nan pa m nan, but moun ki pa bwè sik yo ka mete siwo myèl, oubyen gen moun ki bwè l konsa tou, si yo vle pou yo fè ji a pi natirèl. So, men rezilta, n a di m sa nou panse. Si nou te rive nan pati sa nan videyo a, n ap make bètrav. So, mwen ka konnen ke nou te gade videyo a. Mèsi anpil. Se te Woodline Cuisine ki te avè nou jodi a. Enjoy! Have a blessed day. Love you guys. Bye.